CNE Lakay, li rive nan Premyè Avni. Premyè Avni Bòlòs, nou nan zòn mache Livana. E nou vini la nan kad travay CNE toujou ap fè pou ke nou rann sikilasyon kapab bokou pli fluid. E kèlkeswa sa nou jwenn sou chose an, n ap anlve l. Ke l se fatra, kèlkeswa tip de dechè a, depi CNE kwaze avèk li sou chose an, l ap anlve l. Paske sa fè yon bon bout tan depi ke nou bay tèt nou misyon pou ke nou elimine fatra, espesyalman nan zòn metwopolitèn nan. Paske popilasyon an, li bezwen espas pou ke li kapab sikile. Nan moman n ap pale la a, youn nan pi gwo pwoblèm peyi an se pwoblèm fatra. Apre pwoblèm ensekirite a. E se sa k fè Leta, atravè CNE, atravè travo piblik, nou deside pou ke nou atake fatra a, nou deside pou ke nou netwaye Pòtoprens, netwaye zòn metwopolitèn nan. Se sa k fè mwen menm kòm direktè jeneral mwen di, mwen pa aksepte pou ke popilasyon an pase fen ane an avèk gwo pil fatra pou l ap gade kòm, kòm m ta ka di sa, kòm dekorasyon. Li pa nòmal. Li pa nòmal. E se sa k fè nou pran desizyon pou nou atake fatra a kèlkeswa kote li ye nan zòn metwopolitèn nan. Si n ap gade, nou wè nou gen plizyè lodè la, nou genyen plizyè kamyon e nou gen dotre materyèl k ap rive. Nou pral demare apati de Premyè Avni, n ap fè lè Bolòs, n ap rive Matisan. E lè nou rive Matisan, si n ap gade, n ap wè gen dlo, oke, a la sifas. An jeneral, lè nou wè dlo a monte sou chose an, se paske egou yo bouche, oke, ki pèmèt dlo a li menm li rete a la sifas. E Travo piblik genyen pou voye egoutye ki pou pèmèt dlo a sikile. E apre n ap mete ranblè e n ap repwofile wout la. N ap netwaye Matisan, n ap fè Bisantnè, n ap desann Lasalin jiskaske nou rive Site Solèy. E n ap di tout katye popilè yo, kote ki gen fatra nan katye popilè yo, CNE ap rive sou. E kèlkeswa kote fatra a ye an, CNE ap netwaye l, CNE ap ramase l. Vwala poukwa, jodi a la a, nou gen ansanm de materyèl sa yo la a, avèk tout teknisyen CNE yo ki prezan pou ke nou bay popilasyon an sèvis, paske popilasyon an li veritableman fatige avèk kesyon fatra. E n ap tou pwofite lanse yon mesaj, yon apèl au réveil de la responsabilité citoyenne. Paske mwen menm kòm direktè jeneral CNE, dèfwa mwen etone. Mwen etone pou efò CNE fè pou nou ranmase fatra nan peyi an. Dèfwa, gen kote w apèn ou fin ranmase yon gwo pil fatra, demen maten lè w pase, ou wè fatra a retounen pi rèd. Se sa k fè nou bezwen kolaborasyon an. Nou bezwen patisipasyon sitwayèn nan. Nou bezwen pou sitwayen yo enplike yo. Paske peyi an pa ka pwòp si se CNE, SNGRS, Travo piblik sèlman k ap ranmase fatra. Fòk popilasyon an, fòk sitwayen yo enplike, fòk sitwayen yo patisipe. Paske lè yon moun gen yon fatra nan men w, ou soti nan yon zòn avèk yon bourèt plen fatra, ki kote ou vin lage l? Ou vin lage l nan mitan lari a. E mwen menm depi m timoun mwen tande, m toujou tande y ap di, lari an se salon pèp la. Enben si lari a se salon pèp la, mezanmi, an nou pwoteje l, an nou ede CNE netwaye l, an nou ede lòt enstitisyon yo netwaye l pou ke nou kapab gen yon lari, pou ke nou kapab genyen yon peyi, mezanmi, ki pwòp. Paske lè nou vwayaje, la nan Repiblik Dominikèn, nou wè jan peyi a bèl, jan peyi a pwòp. Men sitwayen yo an Repiblik Dominikèn, yo enplike yo. Yo patisipe tou nan fè peyi yo bèl, nan fè peyi yo pwòp. Poukisa nou menm an Ayiti, lè CNE fin ranmase fatra a lan jodi, lan demen pil fatra a gentan monte? Se paske nou pa enplike nou, se paske nou pa patisipe. Enben jodi an CNE vin di nou, sitwayen, an nou patisipe pou peyi an ka pwòp, pou ke nou kapab pase yon fen dane avèk yon gwo pil fatra zewo anndan vil la. Ou pale de materyèl, ki materyèl e anviwon konbyen yo ye? Bon, jodi an CNE pote pou mache a yon ventèn bourèt, nou pote plizyè dizèn pèl, rato, bale, eksetera, pou ke responsab mache yo kapab genyen materyèl leje sa yo ki pral pèmèt yo rasanble fatra a e rann travay CNE a bokou pli fasil, paske nou menm nou se de gwo materyèl, lè pil fatra a pi gwo, nou pi alèz pou nou leve l. Vwala poukwa nou pote materyèl leje sa yo pou yo kapab, pou fasilite mache an kapab rasanble l. E gen yon remak ke nou fè, nou wè ke mache yo se de veritab pwodiktè de fatra. Se sa k fè nou bay yon enpòtans a mache yo e se bay mache yo nou pote materyèl leje. Paske a chak mache nou pase, nou wè pil fatra epi nou wè machann yo k ap manje bò kot pil fatra. Mezanmi sa li pa nòmal. Sa mwen vle konbat li, nou vle konbat li nan Leta. E Leta atravè CNE, atravè SNGRS, atravè Travo Piblik, nou deside konbat sa. Li pa nòmal pou moun ap manje bò kot pil fatra. Se sa k fè, mache yo nou ba yo pèl, nou ba yo bourèt, pou yo rasanble fatra. E m ap pran le swen pou m ajoute, travay CNE ap fè a nan kad pwogram CNE lakay la, li pa gen anyen pou wè avèk pwogram asenisman nan fen dane a. Se CNE k ap travay. Pèp la peye nou pou sa, n ap travay pou pèp la. Poukisa se mache yo nou remèt materyèl yo lè nou konnen machann sa yo, yo gen yon frè yo peye pou yo kapab vann nan mache a e lameri touche l pou sa lameri pa asime responsablite l pa mwayen vwari ke l genyen pou ranmase fatra yo? Nou santi gen yon feblès nan mache yo. Mache yo pa gen mwayen pou yo reponn, ok, avèk nivo fatra ke mache yo ap pwodui. Vwala poukwa CNE li menm li deside, ok, vole o sekou de mache piblik yo avèk zòn, ok, ki kole avèk mache piblik yo. Nou sou ènyèm CNE lakay ou, fen dane an, nou distribye plizyè materyèl. Ki fidbak nou genyen e pou fen ane a? Kisa ki fèt deja? Yon ti bilan tou kout deja. Pwoblèm yo tèlman anpil, malgre lè CNE debake nan yon zòn ki gen mache piblik, nou distribye bourèt, pèl, eksetera. Direktè mache yo, yo travay. Men yo toujou rele nou pou yo di nou materyèl nou bay yo pa sifi. Paske tèlman gen travay. Se sa k fè nou menm nan CNE n ap fè kalkil pou nou wè kòman nou te kapab ogmante, ok, distribisyon de materyèl sa a ke n ap fè a pou mache yo. E non sèlman mache yo, nou p ap rete nan mache yo. Nou pral kòmanse rantre nan katye popilè yo e pote materyèl bay komite katye yo. Paske nou estime si komite ki gen nan katye yo pran responsabilite yo, se pral yon bon zouti pou nou konbat fatra a. Se sa k fè, apati de ane 2022 a, nou pral vè komite katye yo. Nou wè ke depi nou kòmanse nou prale vè mache yo, apati de 2022, CNE prale vè komite katye yo, remèt yo materyèl pou ke yo kapab, yo menm tou, ok, enplike yo nan travay pou peyi nou an kapab vin yon peyi pwòp. Mèsi. Mèsi.